Bon mèt la. Wi konpa, jodi a mwen k bezwen isi wi. Bon mèt la. Nèg nan nò, nèg nan sid, nèg potomitan. Jodi a nou kòmanse pa yon lwa bwav ki reprezante nan Bò isi. Konpa, jodi a nou bezwen. Ok. Depime an dezo, mwen an twò rèd o, di mi dede. Depime an dezo, m di mwen an twò rèd o, di mi dede. Di mwen mande w pou 20, ou ban mwen pou 40, mwen mande w pou 40, ou ban mwen pou 60, di mi an dezo, mwen an, oh, mi an, lè m sonje m pa rive. Bon, wi, vizit mwen. M pase vizit isi. M pase vizit isi. Se jodi a. Frè e sè, pou n aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Nou konnen deyò a pa gen anyen ladan l ankò. Vini, vin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Vini non, vini non. Frè e sè, pou n aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Oh, piti pa m, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la menm? M la wi. Bon, ou gentan fè lapè ak Kris la deja? Wi, m fè lapè avèk li. Bon, ki bò w ale legliz? Mwen legliz anba a. Ki pastè a rele? Pastè a rele pastè. Men pa gen pwoblèm non, men m ta renmen w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou wi frè m. Men pa gen pwoblèm non. M ale wi baz mwen. Pa gen pwoblèm. Ok. Ki bagay priye misye ap vin preche m? Gad mache nèg lan, ou bay levanjil, levanjil, levanjil. Mesye oh! Misye bezwen vin gate fwaye m jan m ye a la wi mesye. Figi misye menm. Bon, fò pa esipate a mwen, m ka wè sa lè moun yo ba la, paske m pran ba la serye. Vini non, vini non, pati si w ap gentan. Frè e sè m, aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Jezi di konsa, fò nou vini jwenn li, moun ki chaje. Frè e sè m, aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Vini non, vini non, pati. Frè m, sa k ap fèt la? Kòman w ye? Ou aksepte Jezi deja? Non, m poko non. Sa, ban nou lè sa. Ha? Poko lè non, mwen nan moman la, m poko ka aksepte non. Sa fè sa la? Non, men non, byen di w. M poko prè pou sa. Bon, Jezi di konsa, tout moun ki fatige, chaje, vini jwenn li, epi l ap ba w repo. Men ou menm menm, m pa konnen sa w ap fè deyò, deyò pa gen anyen la, li ladan l te ye. E pa fatige m fatige, ki fè m di Jezi m pral jwenn li an. M poko fatige la, e la. Kounya m vini la pou m ta gentan fatige, kote m. Non, e pa nan sans sa, e pa nan sans sa. E pa nan sans sa. Nan sans ou pran nan, e pa nan sans sa. Nan ki sans? E pa nan sans sa. Lè m di w Jezi di moun ki fatige e chaje vini jwenn li, l ap ba w repo a, e pa nan sans sa. Se tout vye bagay ou te konn fè deyò yo, ou vini, ou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou remèt Jezi ti rès tan ke ou genyen pou w viv lan, e sa. Se te pou fè, m pa konprann. M poko fè Jezi anyen la pou m ap vini. Pa gen moun ki pa fè sou tè sa. Wi, men lo, Lòt moun t ap touye moun, mwen, mwen m pa fè anyen. Konbyen moun ou tande yo di m touye? Ou pa bezwen touye moun non pou fè, ou pa bezwen touye moun pou fè frè m. Ah men baz mwen m poko fè, m poko ka. Kòm mwen pa asepte tande m, mwen m ale m pa rete non. Ah mwen ou te vrèman fon ti okipe m la paske yon moun t ap pale la. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, pa gen mwen pa vle tande m. Eben pase bòn jounen. Pa gen danje non baz. Mèsi. Dakò. Moun nan vini la anmède w, anmède w. Ou chita ou trankil wi, lòt la se te koze voye moun fou vin anmède w. Al bay lòt yo levanjil. Mwen m konnen gen Jezi men ou twò cho dèyè m avè Jezi. La di w la. Monchè, m gen bagay m rakonte w, m gen bagay m rakonte w. Monchè, tèt chaje menn. M t ap eseye rele w talè a la tou. Yo, wè m ap mache la menn. Se pa mwen deja k ap mache la menn. Sa k pase w? Ou mouri deja? E m pa mouri. Men pou sa k rive m avan yè, pa mwen t ap mache la zanmi. Sa k rive w? Esplike m. Dan bang rale zam sou mwen zanmi. Kisa w di a? Dan bang rale zam sou mwen. Men, wè sa m t ap di nou an? Se la m di nou konsa, nou wè misye fò n fè anpil atansyon avèk nèg sa. Men. Kounye a mwen la, ou konn kot kiyès m prale pouse? Kot kazèk la. Ou tande sa sa avè kazèk la li ye. Se kazèk la li ye k ap bay misye zam pou misye fè travay, bay sa l ap fè nan zòn nan. On chèf k ap fè sa a? On chèf k ap fè sa nan zòn nan. Men. Kounye a mwen m ap chache wè misye. Peyi a kraze. M ap chache wè misye pou m ka pa, pou m ka klase misye. Rezon. Manman pè mwen menm. Fò veye kò tou. Mwen menm. Konsa tou misye ka pran vye moto k nan men w lan. Sa w tande al pran. Li gen dwa fè l wi. Ah bon monchè. Li gen dwa fè l. E sa fè lòt jou, lè m bliye moto a nan baz la, m pa dakò pou se misye k pou te mennen l ban mwen an. Ah men poutèt sa menm. Misye wè la. Poutèt sa menm. Yo wè m pa renmen stil misye menm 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 menm. Epi je m pè. Mwen menm papa, lè m te wè misye, m te panse se yon bon nèg misye ye. Depi lè m te pase nan baz la. Misye te, oh, kote w te ye deja m pa janm wè w menn. M te panse se yon bon nèg misye te ye. Non, depi w wè misye gen zam, di a m fin a misye. Pou mwen se misye k ap vin tèt mwen jodi a monchè. Ay, jan n ka pase a, se konsa n ap pase. Lavi sa, fò yon nèg siveye kò l nan lavi sa wi. Bon, paske, yo, lè misye ale zam sou misye, misye sa k pi mal la, li fè m met ajenou nan pye l ankò wi. Ajenou tou? Oh, oh. Woy! Mwen menm tonnè kraze m, kilè t ap ka touye m, paske mwen m si tèlman gen tèt di patnè m. Tout sa m pa wè se katouch la popopo m ap. Misye, si m di w misye tire m, m fè fèzè. Men, pandan misye ap fè m met ajenou l vire, l vire foup, m kouri. Konnya nan kouri, m vin rankontre avèk Nolvens. Men m pale, m pa pale avèk Nolvens menm. M tout an kouri, paske m panse misye dèyè m lan. Bon, gade kote misye t ap. Kou li te ka tire w vre wi nèg. Nèg sa yo wè cheve nan tèt yo grenn konsa. Konnya mwen, m pral kot kazèk la, m ap plase kazèk la, m ap la, m ap kot misye, m ap kot kazèk la pou misye, pou kazèk la klase misye nan wòl li papa. Nan men frè m se konsa pou li ye. Si kazèk la pa plase misye, mwen, swa misye tye oubyen m tye misye. Nan men, yonn k ap genyen. Nou, yon lagè k ap pral kòmanse. Imajine w mwen se patizan m ye, se zanmi m ou ye. Èske m pral kite nèg la fè mal? Menm mwen m ap met men m nan san pou ou baz. Paske mwen m renmen wè m byen avèk tout nèg. Depi ou wè bagay la pa ka soti dwat, jan n ka fè soti a n ap fè soti. Paske mwen pa dakò vre nèg. Kòman w ap devire menm? Kòman w ap devire menm? Monchè, patnè m poze m la trankil mwen menm. Anyen m pa fè serye. Talè a la m chita la poze mwen la menn. Bon. On nèg soti kote l soti levanjil, bon m pa t menm gentan pran non. Li vin fè tèt mwen cho, ap pale m de. Ki nèg, ki nèg, ki nèg? Ah. Non, ti frè levanjil, m pa abitye wè l non, mwen m pa. Kilè Nolvis? Hein? Nolvis konn ap bay levanjil. M pa t gentan mande l non. Pase, gade m apèn parèt tou bouke, m ap annik pral chache apèl ou pou m rele w. Oh oh. Nèg la vin avè afè Jezi sa la. Ki kote? Devan, m te chita sou plas kot bò a menm. Plas sa menm, li gen yon chans pou gen bèl timoun. Plas sa toujou gen bèl timoun. Talè, ou pa pran non? Oh, sa pa fini, li E nimewo telefòn li? Monchè, li pa t vle ban mwen paske li pa t gen telefòn, li te vann nan. Ou fè erè, monchè. Non, monchè, yon telefòn nan men m, baz. Ah, men kote bò m ap pale w la la. Ou gen lòt bò a? Ki bò? Menm lòt bò, ou wè l? Waw! Ou wè grenn sa? M pa ka rive sou li menm. Baz, ban m chans lan, ban m ale pito non mwen. Non, mwen k pou rive sou fanm sa. Non monchè, ou te ban m ti grenn nan non. Mwen k pou rive sou fanm sa zanmi. Ou bon ti grenn wi menn. M di w mwen k pou rive sou li. Ou pral gon bagay. Tande la pral gon bagay. Ale, al pran chans ou baz. Si w pa bon mèt voye m vini. Papa m se te. Kote madanm nan abite la? Kòman madanm sa rele? Bèl la. Moun nan pa fin nan rad. Kote w te konn la? E pa monchè konsa non cheri. Pa konn abite la deja? Ah bon? Mwen se pèl la mwen rete. Pèl la? Pèl la gon bèl ti sans konsa m pa janm wè l non. Wè, sa ka rive w pa janm wè l, bon, se paske mwen sòti la, m te vin fè yon ti spò epi. Ah, Bondye fè tou m te vin sou pak la. Se pa t Bondye k voye m, bon, m pa wè sa k ta voye m ankò. Vrèman? Oh. Lisifè konn voye moun vre, hein? Non, m pa kwè Lisifè k voye m, m plis kwè e Bondye. Wè, bon, si Bondye voye w, m panse ke toutfwa Bondye voye yon moun se yon misyon l dwe l akonpli, bon. Ah. Bon, m pa ka fè bagay paske m gen kèk kote m pral ale. Jis, ou pa ka kite nimewo telefòn ou nan men m? Nimewo telefòn mwen? Wi. Nimewo telefòn mwen pa twò fasil. Men si w ka ban mwen, lè m rele w pou m ka fè yon ti pale avèk w. Wè, si m ba w nimewo telefòn mwen, fò w pa ta kapab rele m. Non, m p ap rele w. Ok, paske m gen mari mwen sou sa. Ya. Dejide, pa vre? Wi, Dejide. Non pa m se Bermane. Ok, dakò. Wè, mwen pa wè. Mwen pa rete non. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mwen m toujou la, m ap tann ou. Sa m ap fè la? Fò m ta rete la. Bon! Mwen m di w m p ap ba w mwen. M jwenn nimewo telefòn nan papa. Ou fou menm. M jwenn nimewo telefòn nan. Ou pa ban m respè a? Èske w ban m respè a? Gen respè. Depi sa fè m ap mache m pa ka pa jwenn nimewo a monchè. Ou pa fè sa monchè. M ap moutre w foto ti fanm nan. Ou ka. Non, wè, manzè di konsa li gen mari. Wo! A? Bon m di w monchè. Se moun sa yo n ap chache? Li gen mari. Oh, sa m fè pou li? E, e pa mari m pral fè tou mwen menm. M konn rele l, men li pa ban m a kilè m rele l. M p ap twò rele l. Non, pa rele l twò rele l. Wè, wè, a kilè w rele moun ki gen mari? Wi. Rele l a 8 è. Paske 8 è, mari l ki te nan travay lontan. Ah, monchè. Pa rele l a midi ankò non. Midi l ap vin manje. Wi. Mwen pa gen pwoblèm. Rele l a 1 è. Ou konn kote m pral la kounya? M pral kot kazèk la. M ka kraze la, m ka pote kazèk la met pou dan bang. Kot kazèk la m pral la? M pa kwè, m pa kwè ankò non men. M ap moutre w ti fanm nan lòt jou a, ti fanm sa a. Men manzè bèl timoun wi. Ay. Yon bèl timoun patnè. Men. Sa bèl, sa bèl, sa bèl, sa bèl, sa bèl, sa bèl, sa bèl. Oh! Non, non. Èske manzè reponn ou menaj? Li poko reponn ou menaj. Monchè, li poko reponn mwen. Non, mwen depi la, m poko ka pran pi devan. Ah, men monchè, m prale, m pa ka rete non. Men sa n fè nan, m ap lage tou. Ah, men ok, pa gen pwoblèm non. Aprann padone l paske o fon konnen se frè nou. San jalouzi, san krim, san mepri, san mechanste, san trayizon, peu importe le prix. Pou n ka panse a konstwi, pou n sispann detwi. Men netwaye kè nou, konsa le mal ta redwi. Si sèlman de lajan nou pa ti obsede. Nou te travay pou n genyen, nou pa t jalou sa nou posede. E si sèlman nou te sispann mal aji, t ap gen mwens desè, mwens dlo nan je e mwens maladi. Se yon gran tèt chaje. Pase moun ap peye nan kont tout jounen mesye. Bon si pat gen chèf nan peyi a kòman peyi a tap ye? Mesye, yon ti moman yo metem kazèk, valè moun ki parèt pou goumen, pou batay, yap fè sesi, fè sela bon. Ou konprann? Kounya la bon, kazèk, kazèk la la frèm, m prèske demisyone pou kazèk la. Lavi bèl men nou egoyis. Olye nou viv senp, nou pran polis. Nou pa nou natirèl, chwazi matifis. Olye nou sèvi Bondye, pito fè sakrifis. Lavi bèl men nou egoyis. Mesye sa k E misye k se lui a. An e kazèk la? E sa k gen mesye? Bon nou pati sou chèf la. Nou pa menm salye chèf la menm annik nou vini. Se misye k ap bay de bann zam, se misye k ap bay de bann zam nan zòn nan pou li rale sa kounye a. Ey, tann mwen, e pa konsa pou nou konvenk yon moun. Ki moun bay de bann zam nan? Sa de bann ye? Avè de bann kòz avè m deja. Misye manke je rale zam sou mwen wi. Oh, e kote m vin la pou m vin klase misye. Ay, jou te pase, nou pa konnen, nou pa konnen. Nou pa konnen. Se men sa k pase. Si tankou nou konnen m kazèk, e pa vre? Danbang li menm se anba m li ye. Si Danbang fè yon bagay, N ap vin jwenn mwen. Anben kote nou vin la? Anben, anben, pale, pale. Wi, mwen. Anben kote nou vin la? Kote nou vin la? Enben, ok, pale m sa Danbang genyen. Ok. Pale. M ap mache. Kounye a misye ap rele m. Dèske misye te di ke li ta pral achte zam, m di depi l gen zam lan, m p ap kanpe sou bò l ankò. Pandan m ap pase lòt bò a konsa, misye wè m. O, Dejide, Dejide, Dejide. Misye, sa k pi mal la, li fè m met ajenou nan pye l. Moun pa Bondye, pa Bondye. Misye fè m met ajenou nan pye l, epi zam li kenbe nan men l. Ki bagay sa? Men tann mwen, men pandan se tan Dejide, Danbang rale zam sou nou an, men nou pa fè okenn aksyon avèk li. M pa fè okenn aksyon. Kisa, zam yo t pou fè aksyon? Kouri m kouri. Kouri nèg la kouri monchè. Se vre? O kouri m kouri wi. O m pa jwenn nèg la te m bon nèg la gen zam m pa gen zam. Nèg la ame m pa ame. Enben kisa m ap fè? Danbang pa la, m ap rele misye nan telefòn, ou konprann? Kounye a m ap rele misye pou m konnen poukisa l ap pede rale zam sou moun nan lari konsa, ou konprann? Di misye sa, swa mwen, sa m ka di w, se kazèk ou ye. Si te mwen k ap bay misye zam lan, swa m tchwe l oubyen l tchwe m. Epi m pa ka ba misye zam baz nan lari a. Ah ok. E chèf ou ye, mwen panse se lòd ou ta vle met nan dezòd. M pa kwè se dezòd ou ta vle mete nan lòd. Monchè mesye nou pa gen pwoblèm, ou konprann? Kòm nou konnen baz. Si misye ta kwaze avè m ankò, li ta rale zam sou mwen, sa fè 2 fwa, twazyèm fwa m p ap vin kote w ankò. Twazyèm fwa m ap reyaji a misye mwen menm. Jan m ka reyaji a m ap reyaji a misye. Ann ale menn, nou p ap rete ann ale. Pa gen danje. M ap jere sa, ane. Men, chèf la m ta swete w mete lòd nan dezòd. Ou pa gen ale plis ke. M ap mete lòd. Gade m ap mete lòd, tande. Anben ok. Pase bòn apremidi. Ok. Ya. M ap pran sa nan men. Ou k ap mache nan lari w ap fè moun fè dezòd nan lari a. Li pa bon. Oh, Kazèk, sa k ap fèt? A bon, chita w ap pale pou kò w. Genlè bwè papi, sa w genyen? M pa bwè, m pa bwè. Eskize si w wè m sou sa, eskize si w wè m sou ti sa, paske w konnen se ou kazèk. Al di menm, ou konn m pa youn te nan lari a la m ap mache menm, di m ak gen menm kazèk. Enben, nou pa gen pwoblèm. Ou di m ap pale pou kò m, e pa fout m ap pale pou kò m non. Sa k pase w? Lòt jou ou kontre avèk Dejide, pa vre? Ou fè Dejide met ajenou. Si se pa bon dwèt pye li genyen, li t ap kouri. M te di w sa, wi. M te di w sa deja lè m te kwaze ansanm avè w. M t ap pale, jou m te moutre w zam nan. Lòt jou menm. Ok, talè. Kounye a ou kontre avèk Jameson ankò, menm avèk Dejide, w ap pede rale zam sou moun. Enben, ou wè zam nan? Si m pa pran zam nan nan men w, w ap gen pwoblèm avèk zam nan, e pa vre? Eskize papi. Jameson ki di w menm rale zam sou li a? Ou rale zam sou li, monchè. Jameson avèk Dejide. Ou rale zam sou li. Dejide ou fè l met ajenou. Se pa bon dwèt pye li genyen, li te ka tiye nèg la. Si w wè Jameson di sa mwen menm wè, ou wè ou kazèk, m ap fè Jameson wè m wa menm pandan se tan Jameson. Mwen menm depi, m bliye depi kilè m kwaze ansanm avèk Jameson. Ban mwen, zam nan pa sou ou la? Zam nan, non, bon kòm m p ap mache san sa. Ban mwen zam nan. M p ap mache san sa. M potko eseye l non, ban m eseye l. Ou mèt eseye l. Ou mèt eseye l. Ok, ban mwen, ban mwen. Alèz. Ok, nou pa gen pwoblèm. Zam nan, ou wè, pa sa w ap fè? Zam nan, m sezi zam nan, dekwa. Si m pa pran zam nan nan men w, mezi moun nan peyi a nèt, w ap fè tout moun met ajenou devan w. Ou pran zam nan, se li menm ki tout mwen. Kounye a lè m ap voye w, kounye a lè m ap voye w, kounye a m ap ba w zam nan. Kèlkeswa lè m bezwen l, m dwa vin dèyè l. Wi, lè m ap voye w. Men anvan w vin dèyè l la, fò m konnen kisa w ap fè nan lari a. Dja, ok, pa gen pwoblèm. Fò m konnen kisa w ap fè nan lari a. Ya, ya, ya. Ya, ok, dja, pa gen pwoblèm, ou konn ban m ba yo pelodi a, m ansanm avè w. Ou konnen w ansanm avè m. Men Yemèsonn pa fè Yemèsonn bwè m wè avè m. Yemèsonn pa t pou m moute vin la, se dèyè m li ye. Non, sa vle di si w ta pou w ap fè l bwè mo a, sa vle di ou gen pwoblèm avèk yo toujou. Dejide di w konsa wi, lè li kwaze ansanm avè m atò, l ap, si m pa kouri, l ap kouri a vre. Non, ou mèt ale. Nenpòt bagay, m ap fè w konprann sa, tande. Men si m ba w zam nan, w ap pedi, w ap fè mezi moun nan lari a, w ap fè tout met ajenou devan w. M pral fè w mache es es. Enben nou pa gen pwoblèm. Lwa mete m chita l di jodi a fò m gon moun ki vin kote m jodi a. Dat m bòkò sa a m pa janm lwa a pa janm ko fè mèvèy li pou mwen si m bon bòkò a vre. M boke. M gade mwen. Kiyès sa? Se mwen Danbang. Antre non. Papa. Sa k ap fèt la? Ah, ou konnen m poze. Ah, ok. Lwa w te bezwen? Ah, m vin pase kote w la, m wè. Sa m jwenn, m a pran. Ah, ok. M ap rele lwa pou ou. Ah, m chita, kòm lakay mwen, m lage kò m sou galon sa. Wi, mwen chita. Ah, yes, sir. Ago nèg nan nò, nèg nan sid, nèg moto mitan. Mwen rekòmande pa nèg ti bab gran bab. Mwen rekòmande pa yon lwa bòt ki prezante isi. Se mesye Dabang ki prezante. Ago nèg. Ey, pitit mwen. Wi, papa. Ay, pitit mwen, mwen angaje pitit mwen. Ah, papa, m vi ak fè m vin bò kote papa, mwen swa fè pou m, papa. Ay, pitit mwen, mwen mennen yon move vi, vi a di pou pitit mwen. Si. E sa, pitit mwen. Mwen mennen yon vi, vi a di pou pitit mwen. Epi, papi, epi, papa, se poutèt sa, papa, m vin mande yon chans, papa, pou ka ede m nan vi sa m ap mennen, papa. Enben, sa, pitit mwen, enben, pran balèn sa, fè devan m, pitit mwen. Pran atè a, fè devan. Riyèl mwen. M pa bezwen tande plan B a, tande pitit. Non, eskize, eskize, eskize. Sa vle di pou lwa a ka byen tande sa m ap di a. Non. Pou Jefferson nan men fò m tiye l menm. M pa konn si m mal pale. Non, m pa bezwen tande. Vin la. M fini, papa. Ok, pitit mwen. Men gwòg sa a, jete enpe, jete enpe, ba papa lwa bwè ladan. Oh, lwa bwè pi fò wi, papa. Enben l te swaf. Sa wi, pitit mwen. Men bon pou nou. Pa twò fò non bwè non. Mèsi, e pa twò ay sa lè. Enben koulè sa w ap fè moun sa yo, tire w ap tire yo oubyen? M ap ba w yon règleman pou w pa pran nan bal. Sa fè m byen anpil wi papa. Etenn sa a sou kou. Kenbe l nan men w epi etenn li. A sou bouch mwen? Wi. Epi mete l dèyè pòch ou. Tout kote w ap pase, pase avè l. Pa gen nèg ka fè w anyen. Se sa wi. Enben dja nou fini wi. Ou kwè sa? Enben apre bwè w a pote. Miya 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 lè m grangou m pa jwe. Miya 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 lè m grangou m pa jwe. Woy danbang, anmwey danbang, woy danbang, regleman ou tou gen. Enben ou tou gen regleman pitit mwen. Ok, mèsi, mèsi anpil papa. Enben sa gen yon afè bon. Lè bagay yo bon m a pase kote w. Enben ok. Enben ok, pa gen pwoblèm. Oh, sa dyab la ka manje w wi. Li ka manje w wi? Wi, poutèt sa m te chante chante sa ba ou. Li pa fè m pè non. Non, depi dyab la grangou l pa jwe. Enben men 3000 goud m te pote w ap pran li. Enben ban mwen non, m ap kite l la pou dyab la. Ou menm m ap bay li oubyen atè a m ap mete li? Ou mèt mete l atè a. Mwen pa pral lwen. Dyab la ap manje w wi. Enben ok pitit, men pa ale, ou pa bezwen di mwen ale non. Enben ok. Vire do w ale. Wi. N ap rewè ankò.